Bonjou, bonswa tout moun, ke m salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa a. Depi nou tande vokal sa a, e depi nou wè moun sa a tou, nou gentan wè kiyès, se zanmi nou, frè nou, Ti David Production. E jodi a, kisa nou vin di w? Nou vin di w, e nou pote yon pri pou ou. Nou bezwen avanse avèk 100 grenn abòne. 100 grenn abòne e prim ke n ap ba ou, nou genyen anviwon e avèk moun k ap viv nan menm peyi ansanm avèk nou, e ki se Brezil, nou gen anviwon de 50 reyayis ke moun sa a ap jwenn nan men nou. Men pou moun an Ayiti yo, moun an Ayiti yo, sa ke y ap jwenn, y ap jwenn anviwon de 40 dola ayisyen minit ke n ap voye pou yo. Nou pa konnen ke se te moun Brezil k ap pran prim sa a, mwen pa konnen se te moun an Ayiti k ap pran prim sa a, mwen pa konnen se te moun Chili, se te moun Brezil, e se te moun Ozetazini, e se te moun lòt peyi, eksetera era. Nou pa konnen, men nou vin di w ke nou gen anviwon de 50 reyayis ke n ap bay. Paske tout moun renmen ti lajan yo. E depi w tande lajan, tout moun ap fè tout sa k posib pou yo genyen. Ou konnen mwen menm tou, m renmen lajan. E pa gen moun ki pa renmen lajan, paske san lajan, e nou pa ka fonksyone. Anbyen moun an Ayiti yo, n ap di w ke, e ou menm ki fè nou jwenn 100 grenn abòne nan men w, anbyen ou genyen anviwon 40 dola minit ayisyen n ap voye nan telefòn ou. N ap ekri nimewo sou videyo a, epi ou menm ki pa gen nimewo, epi w ap tou pran vi, nimewo a sou videyo a. Konsa, ou kapab kontakte nou. Anbyen, e m fè w jwenn 100 grenn abòne a wi, al verifye premye fwa. Omwen de 4 jou, mwen bay 4 jou, paske gen moun ki ka ban mwen fo abòne, paske m konnen gen moun ki gen fo kont. Hein? Gen moun ki gen fo kont, nou pa bezwen fo abòne. W ap fin ban nou l aprè 4 jou, epi n ap ba w prim nan. Paske fòk nou verifye pou nou wè èske nou p ap pèdi yo aprè. Ebyen, se te moun an Ayiti e ki pran prim nan, kontakte nou, pran nimewo nou, epi pou di, pou fè nou konnen ke, ebyen, se ou k pran prim nan, epi pou n kapab voye minit lan ba ou. Men se te moun Brezil tou, kèlkeswa nan vil ke w ap viv lan, ebyen, pran nimewo nou, epi konsa ou kapab e twouve prim sa a nan men nou. Ebyen, nou gentan wè se kiyès k ap pale a, ke se zanmi nou, frè nou, Ti David Production. Ebyen, e sa m ap di nou ke, èske nou renmen mizik e ki te apèn sòti dènyèman an? Mizik ki te di, Nou va prepare nou lè Jezi va vini, nou va mete nou prè lè twonpèt la va sone. Tout moun ki fè volonte l, tout moun ki fè volonte l, kwè nan Jezi, yo va sove. Hein? Si w fè volonte Mèt la, epi w kwè nan li, w ap sove. M kapab di w pataje videyo a, epi n ap tann repons ou. Kite kòmantè pa w lan anba videyo a pou w di nou, ebyen, kisa w panse, ebyen, de prim sa a k ap bay la, k ap bay la. Ou menm, e ki enterese, epi kontakte nou omwen de 4 jou, epi n ap ba w prim. Ok, mèsi bokou. Rete ak lapè de Dye ke Bondye beni w. Bonjou, bonswa tout moun, ke m salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa a. Depi nou tande vokal sa a, e. Depi nou wè moun sa tou, nou gentan wè kiyès, se zanmi nou, frè nou, Ti David Production. E jodi an, kisa nou vin di w? Nou vin di w, e nou pote yon prim pou ou. Nou bezwen avanse avèk 100 grenn abòne. 100 grenn abòne, e prim ke n ap ba ou, nou genyen anviwon, e avèk moun k ap viv nan menm peyi ansanm avèk nou, e ki se Brezil, nou gen anviwon de 50 reyayis ke moun sa a ap jwenn nan men nou. Men pou moun ann Ayiti yo, moun ann Ayiti yo, sa ke y ap jwenn, y ap jwenn anviwon de 40 dola ayisyen minit ke n ap voye pou yo. Nou pa konnen ke se te moun Brezil k ap pran prim sa a, mwen pa konnen se te moun ann Ayiti k ap pran prim sa a, mwen pa konnen se te moun Chili, se te moun Brezil, e se te moun Ozetazini, e se te moun lòt peyi, eksetera era. Nou pa konnen, men nou vin di w ke nou gen anviwon de 50 reyayis ke n ap bay. M panse tout moun renmen ti lajan yo. E depi w tande lajan, tout moun ap fè tout sa k posib pou yo genyen l. M konnen mwen menm tou, m renmen lajan. E pa gen moun ki pa renmen lajan, paske san lajan, nou pa ka fonksyone. Anbyen moun ann Ayiti yo, n ap di w ke ou menm ki fè nou jwenn 100 grenn abòne nan men w, anbyen ou genyen anviwon 40 dola minit ayisyen k ap rive nan telefòn ou. N ap ekri nimewo nou sou videyo a, epi ou menm ki pa gen nimewo nou, epi w ap touman pran eskize m, nimewo a sou videyo a. Konsa ou kapab kontakte nou. Anbyen, m fè w jwenn 100 grenn abòne a wi, al verifye, voye minit mwen ban mwen. Omwen de 4 jou, mwen bay 4 jou, paske gen moun ki ka ban mwen fo abòne, paske m konnen gen moun ki gen fo kont. Hein? Gen moun ki gen fo kont, nou pa bezwen fo abòne. W ap fin ban nou l aprè 4 jou, epi n ap ba w prim nan. Paske fòk nou verifye pou nou wè èske nou p ap pèdi yo aprè. Ebyen, se te moun ann Ayiti ki pran prim nan, kontakte nou, pran nimewo nou, epi pou di, pou fè nou konnen ke, ebyen, se ou k pran prim nan, epi pou n kapab voye minit lan ba ou. Men se te moun Brezil tou, kèlkeswa nan vil ke w ap viv lan, ebyen, pran nimewo nou, epi konsa, ou kapab twouve prim sa a nan men nou. Ebyen, nou gentan wè se kiyès k ap pale a, ke se zanmi nou, frè nou, Ti David Production. Ebyen, sa m ap di nou ke, èske nou renmen mizik ki te apèn sòti dènyèman an? Mizik ki te di, Nou va prepare nou lè Jezi va vini, nou va mete nou prè lè twonpèt la va sone. Tout moun ki fè volonte l, tout moun ki fè volonte l, kwè nan Jezi, yo va sove. Hein? Si w fè volonte Mèt la, epi w kwè nan li, epi w ap sove, m kapab di w pataje videyo a, epi n ap tann repons ou. Kite kòmantè pa w lan anba videyo a pou w di nou, anbyen, kisa w panse, anbyen, de prim sa a k ap bay la, k ap bay la. Ou menm ki enterese, epi kontakte nou, omwen de 4 jou, epi n ap ba w prim nan. Ok, mèsi bokou. Rete ak lapè de Dye, ke Bondye beni w.